Axel Agence de Voyage, bonjou. Wi, tout bagay ok wi. Sèlman nou te pran yon ti poz pou bagay vwayaj la, pou pa tounen le 23 konsa n ap tounen. Wi, sèlman ou gen pou pase nan biwo a pou vin rekonfime vwayaj ou a. Wi, tout bagay ok, sèlman w ap gen devwa pou w pase nan biwo a, sèlman rekonfime vwayaj la epi tout bagay ok. Nan semèn nan ou ka fè sa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Ok, mèsi. Pase bòn jounen. Dakò. Poko ka jwenn travay nan lari m pral vann pi gwo. Move kritik pa fè m tranble mwen gon kote ke m vle rive. Te mèt tout moun pa kwè nan mwen, mwen kwè nan God la m ap rive. Fòk ou travay. Menm si vi Brezil pa fasil. Fòk ou batay. Yon jou kanmenm m ap reyisi. Fòk ou met Ou dwe goumen pou rèv ou. Ou fò wi cheri, ou menm. Mwen la wi, m poze. Ou bèl wi. Mèsi, m ap gade aprè ou kon. Genlè w ap sòti la kap nan ale wi. Ah, m ap sòti la vrèman. M pral sòti wi. Ou toujou sou sòti men antouka yon ti tèt vin ba ou. Ou sonje dènyèman lè nou fin pale sou klas lan? Ah wi, m sonje. Pandan m prale konsa, m rankontre avèk yon ti gason, l ap pale bagay, l ap di oh li renmen m bagay sa. Sou wè eta ti gason la, yon ti bout pantalon sou li, yon ti mayo tou raz, oh li bezwen nimewo telefòn mwen. A m pa kache di w m voye l anlè m pa. Vrèman, ki ti patnè menm? A m menm gen enpresyon e ti patnè w t ap pale m te di m konsa ki ap vann bouyi a ki trè trè vwala. M pa renmen l, li mande m nimewo telefòn mwen, li raz la, yon ti pantalon sou li, yon ti mayo ki bagay, non, m pa konn. Bon, mwen menm ou konnen m pa konseye w nan bagay sa yo. Kòman w pa konseye m nan? Paske nan lavi an, tout moun gen plas yo nan sosyete a. Tout moun gen plas yo, sa vle di mwen menm m ta sot Ayiti. Non machè, non, non. M ta sot Ayiti mwen menm vin isit pou m pa wè sa m wè ak m ta pran. Oh non machè. Tout moun pa sipoze gen lajan, tout moun pa sipoze menm jan. Si tout moun te rich, vi a pa t ap gon sans. Se fason sa, ou pa sipoze ap meprize yon moun dèske fason li ye. Chak moun gen fason pa yo, chak moun viv yon fason. Yo pa ka kont nou tout. Bonswa. Patwon. Kòman sa ye? M anfòm. Anfòm? Ki nouvo dosye ki vini maten an? Te gen yon dosye ki vini maten an, yon dam ki te pase kite l pou mwen. M ta pral pote l ba w, men m ta pral di w yon bagay, sa fè m pa t pote l ba w. Mwen trè byen, mwen trè byen. Men m pa gen pou m travay dosye sa la, ok? M pral travay li. Epi tou m pral gen pou m sòti, m pral fè cheve m, yo menm k ap nan ajans lan jodi a, ok? Fè tout sa gen ou k ap resevwa, ou k ap fè tout bagay, ok? Nenpòt sa k gen, m ap fè w konnen. Nenpòt sa k ap gen, w ap di m. M pa kontan m ta yon fanm tankou m ta vin la nan Brezil tout Ayiti m redi peye lajan m ta vin pou nèg k ap vann pikolè. Bon, sa se ou menm, m pa ka kont. Men mwen menm, kèlkeswa tip de moun li ye, m gen respè pou li e li gen plas li nan sosyete a. M p ap kont pale avè l, m p ap kont konvèse avè l, m p ap kont m ba l nimewo m, fè pale tout bon si l vle menm, kèlkeswa moun li a, si l posib m ka marye a nenpòt tip de nèg. Antouka machè ou gen konprann tande, ou gen konprann, m gen pou m kwaze avè w pou m esplike w kòman lavi a ye. Ah, men, de tout fason, tout moun pran lavi an fason pa yo, paske lavi an s on bouyi. Ah, antouka, e ti tèt di sa m te vin ba ou. Waw! Chak tan leve m pye pou m se frape m frape m. Chak tan m mache fò di m kanpe. Travay se libète m p ap janm kanpe. Toujou kwè nan tèt ou, toujou kwè nan rèv ou. Lè moun panse. Patwon, ou konnen si tout grenn Ayisyen isi nan Brezil te menm jan avè w, peyi nou an te ka chanje? Bon, nou pap fin gade sou sa sèlman non, n ap gade men politisyen nou yo. Si yo te gen tèt ansanm pou te travay, yo pa t wè pòch paran fanmi yo sèlman. M kwè Ayiti t ap bon bagay, pa sèl mwen menm, bon si w konprann. Men mwen menm mwen gen la pou m ede tout Ayisyen m kapab. Men pou sa w fè mwen patwon, m pa ka kontwole. Paske m t ap vann pikole nan lari a. E pa de mizè m t ap pase. A kè sansib ou pran m gade jounen an, gade jounen jodi a kote m ye. Paske nou konprann, men gen bagay di Bondye mèsi ok. Gen bagay ou ka panse nou k fè pa nou ok. Men Bondye pi fò ok. M ap travay di pou fè w plezi. Pa gen pwoblèm, talè m pral. Pa gen pwoblèm. bouyi la. Paske m toujou di m e nan kwen la ka t ap reponn, bon m ba misye yon bouyi la m wè kote li. Alo, Tcheng, kote w ye la patnè? Anben ok, vin jwenn mwen non, paske menm kanpe nan kwen bò lakay la, nan sid lakay la. Anben ok, fèt, m ap tann ou la patnè m. Anben ok, dakò patnè, pa cho, dakò, dakò. M ap tann ou kounya. Respekte patnè m. Tchaw. Sa w gen figi w mare konsa man? Konnen man. Just poze man. Kòman sa? Ah, madanm nan banm pwoblèm. Madanm nan fèk mete m deyò la menm. Oh shit! Fèk mete m deyò la. Ti djèl ki gen la menm. Ah, ti djèl mwen m te di w sa, mwen menm patnè m gentan gen randevou a blòdè a la, e misye m ap tann la pou wè mennen m al depoze epi m te di w la patnè. Gad yon CV sa, m pa nan CV m depoze mesye. Sa konnen sa pou rele menm. Kounye a madanm nan fèk mete m deyò. Ki bagay CV sa pou mwen? Ti djèl, banm di w bagay nan lavi a m di w sa deja. Fòk pran chans brother, fòk pran chans men. Bay sa pa itil anyen. Pou CV m konn depoze, kounye a m pa nan depoze CV ankò, depoze CV menm. Brother banm di w, eseye, eseye kanmenm, eseye kanmenm brother, eseye kanmenm monchè. Yo m pa gen kenbe m pa eseye l ankò menn. So madanm mwen fèk mete m deyò, m ap tcheke, m ap wè si m ka tcheke yon blòdè la menn, m ka fè de ti la dòmi de 3 jou menn. An atandan m jere may mwen. Bay depoze CV sa radòt li ye menn. Depoze twòp CV baz. Ah mwen m kolonn patnè men m kwè m kwè nan Bondye aprè Bondye nan syèl la m kwè m kwè patnè men m kwè patnè. CV m te gen lakay la pa gon grenn ki rete men si yo ta pran m pa tap gentan rele m. Li m ap di w fèt atansyon pa okipe moun k ap pale w mal depi w nan lak w ap met may ou te mèt ap lave machin depi se travay w ap travay mwen pa prete boule tout kote m ap poze CV e si m poko ka jwenn travay nan lari m pral vann pi boule move kritik p ap fè m kanpe mwen gon kote ke m vle rive te mèt tout moun pa kwè nan mwen mwen kwè nan mwen. Ti jèn pou dat map tann la brother men CV m ki te nan menm la ti jèn. Monchè m te gen yon ti difikilte nan wout la menm sak fè m te pran m te pa konnen ou va eskize m dèske ou wè m te pran. Ok ok ok. E kòman w fè sa la menm di m non. Ah monchè brother sa m tap pale de afè lòt bò a pral depoze. Bon misye te di pa tcheke, wa sou jèn m te di sa sou plas la menm. Bon misye te di a tcheke men. Ah se misye konnen mwen de m konnen mwen fòm travay frè a. Ah mwen ti jèn mwen m prale kanmenm afè misye ap banm pawòl dekouraje m pa dekouraje non papa m. Waw Chak tan leve m pye pou m se frape m frape m Chak tan m mache fò di m kanpe Travèse libète m p ap janm kanpe Toujou kwè nan tèt ou Toujou kwè nan rèv ou Lè moun panse negatif ou sipoze panse pozitif Epi Robenson Production Mommy m fè l ankò ok. Fòk ou travay. Menm si vi Brezil pa fasil. Fòk ou batay. Yon jou kanmenm w ap reyisi. Fòk ou met may. Nou dwe goumen pou rèv ou. Fòk ou travay. Menm si vi Brezil pa fasil. Fòk ou batay. Yon jou kanmenm w ap reyisi. Fòk ou met may. Nou dwe goumen pou rèv ou. Menm si m ap jwenn pi kole. Depi lè m Chicago, m ap chèche lavi. Se cheve m bezwen fè la, talè a mwen fè la, men yon blòdè lè m mande li di men la fè cheve l bòde, cheve a bezwen fè. Ah, depi gwo ti tan m ap chèche lavi. Ebyen ban m antre non. Ebyen pa gen cho, pa gen cho. Bon, depi w nan zenpo milti sèvis, sèvis li ye. Anfòm mesye yo? Anfòm, sa gen la fanmi? Bon, mesye m bezwen yon tyas la menm paske demen si Dye vle ou konnen m gen yon bagay pou m al fè nan San Paolo, m bezwen yon tyas la, yo fè m konnen ou menm ki pi bon nan bagay yo, ban m yon tyas fè m klere pou menaj mwen pa fè anyen. Ebyen pa cho non. Ebyen pa cho. Ban m sèvis. Respè, respè mesye. Men Diego depi lè mwen sou palke a li a pa on bon. Depi lè sou palke a yo. Monchè, kòman w te pase a piti a? W te ba l djòb la? Monchè, e piti a k nan ajans la, e piti a k ap jere bagay yo. Wi, piti a ap travay. Piti a ap byen travay. Paske jan de jèn gason sa yo pa nèg yo pou fè soufri. E nèg yo sosyete a bezwen. Paske nèg yo konprann moun. E nèg yo devye pou yo fè nenpòt sa li pou ede fanmi yo. Misye ap travay la, misye sou biwo l li ye la. M ap soti la e misye sou biwo l l ap travay la. M di misye m gen pou m fè cheve, m p ap ka rete li ka paske m responsab tout bagay. Felisitasyon. Ya, ya, ya. Okontrè lòt ajans lan gen pou l ouvè la. E misye responsab pou l pran CV. Oh, misye pase monchè. Wi, pou l pran CV. Misye pase. Pou nou fè lòt dosye. Okontrè papa, pandan se tan sa papa, fò w mennen madanm ou pou pran bèl kout peny la, men fòmil. Ya, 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 ya. Wè yo? Ya. Men fòmil. Tout bagay sa yo la nèt. Nèt, nèt. Ou wè li? Tout bagay sa yo nèt. Tout bèl alonj bagay sa yo. Bèl alonj. Motivasyon, edikasyon nan vokab, pran yon lòt vizyon, lavi Brezil mèt pa fasil.